Wè. Mwen te konprann sa deja. La e se kay manbo Yolande Vital. Kay manbo Yolande, tout kay la se kraze nèt. Kay la elaji. Gen anpil move sant la tou. Jiskaprezan, yo poko fin debleye. Manbo Yolande Vital. Manbo a mouri. Ah, anpil dega la. Anpil dega la wi, Max. Anpil dega wi. Ou pa mete, ou te sipoze avèk yon. Tout la kraze nèt. Tout la kraze. Jiskaprezan la gen sant moun, gen sant mò. La e kay manbo Yolande Vital. Tout kay la kraze, sa se kraze nèt. La yo kraze. Antouka gen 100 moun mouri. E la wout la ye? Men, e, zanmi, vin fè yon ti pale avè nou. M se jounalis. Vin fè yon ti pale avè nou. Kòm moun. E de manbo yo pran la, lòt moun yo anba tè. Se bon? Ok. Ou ap prezante nou, èske ou se yon pwòch manbo Yolande Vital? Kouzin mwen. E gen enfòmasyon k ap fè kwè ke li mouri nan tranblemanndetè la. Enfòmasyon m ka ba ou. Nou leve, lè nou leve nan maten, li fin soti pou l sot apral retounen antre anndan ankò. Epi pandan l anndan anba la, li pran li tou mouri. Te gen lòt moun ki te akonpaye l nan kay la? Te chaje, mwen konnen dans la potko fini. Te gen anpil moun anndan. Ay la m pran move son. Wi, paske gen moun anba dekonm nan la, sèl Yolande yo jwenn avè Solange. Madanm sa rele Solange, Solange e matant manbo a li ye. Gon machin anba beton an la? Wi, gen yon machin. Sa vle di aprè madam Yolande te gen lòt moun avè l? Wi, gen ti Mafi. Chaje moun. Gen ti Mafi ki anba kay la la. Lè fin chaje moun nan kòk la ki mouri. Nou pa yo pako wè yo. Gen yon machin anba la. La, la gen, nan kay sa la gen 3 k mouri la. Nou jwenn yo? Wi, nou jwenn moun sa yo, nou gentan antere yo. Nan kay sa ankò gen 2 Remon. 3, fè 6. Madanm misye, bèlsè l. Pitit mwen. Pitit li. Madanm ou mouri? Wi, pitit mwen manman. Madanm misye ak tout bèlsè l. Kibò te rete la? Gen yon kay la, m pral avè l. Men yo konnen yo poko fin dezanbleye la. Nou pa konn ki valè. Sant la ap touye nou la. Sant la ap touye movèz odè men. Men ki sa w t ap di? Ti Mafi ki bò, nan ki zòn? La li ye. Ki sa w t ap di otorite yo? Kòm èske mande w ta mande, èske n bezwen èd, bagay sa? Wi, n bezwen èd paske nou gen pwoblèm. Fò bagay sa yo retire, dezanbleye pou retire nan figi nou la. Nou kòmanse pran movèz odè. Otorite yo pa vini la? Bon, yo pase, yo pase, yo gade. Moun nou jwenn yo e nou fè aranjman nou pou kont nou? Wi, nou fè aranjman. Tankou manman m, pitit mwen, nyès mwen, se nou k deboure yo, nou peye 3000 dola mete yo deyò. Ou menm ou gen moun mouri tou? Wi, m gen twa. Kiyès yo ye? Manman m, Rose Morin, m gen Kelly, m gen yon ti nyès mwen ankò, epi m vin pèdi bèlsè m, m vin pèdi de bèlsè m la nan lakou ankò. Fè 5 moun, yon kay gen 5 mò ladan, nou pa jwenn okenn moun ki pou ede nou. Se nou k peye 1000, 2000 dola mete yo deyò kounya la e nou k fè antèman. Yo lan mòg antèman lendi. Nou pa jwenn okenn moun ki pou ede nou, pa gen leta ayisyen nan peyi a. Konprann? Mwen se Pòtoprens m ap viv, e tan bagay la m antre. M rete Taba 53. Ou pa wè majistra a vin la? Pa gen okenn moun. Moun ap pase fè foto ale. Epi kou w ap fè yon bagay, y ap vin di w pou peye. Yo nan pa gen leta, pa gen anyen. Menm moun ki ap vann nou jounen pou deblere, yo pa vle. Maten se 2000 dola nou bay. Apre m fin retire manman m anba tè, pou nou wè si nou ka pran yon galon dlo pou nou. nou dòmi. Men pa gen okenn moun. Paske nou pa gen dlo, nou pa gen. Men lapli tonbe, men lapli ap vini, pa gen kote pou nou pa gen kote pou nou dòmi. Ou wè pa gen tant. Pase m wè kay isi yo frape anpil. Frape nèt. Anpil, anpil. Frape. E tout kote ou pase, moute nèt. Tout kote ou pase, wout la bloke, pa gen anyen. Bon zòn sa yo pi inonde toujou. Pereni, lòt kote. E lè fin dezanble bagay sa w ap konn ki valè moun ki mouri. Paske w ap gade kote nou ta jwenn yon ti dlo se laravin, nou pa ka jwenn ni laravin frape an de mòn kole. De mòn kole ansanm. Nou dòmi anba ti pye bwa atè bò lari a la, bò lari a nou dòmi la. E gen moun ki bezwen al lakay yo. Mòg la ap rele anmwe l pa ka kenbe moun ki la yo, yo bezwen fè antèman. Se kèt n ap fè pou nou fè antèman. Ou pa jwenn okenn leta k pou ede w. Premye minis lan te la yè, li pase tou dwat, l al vire, lò fini l tounen. Pa gen nan nou la, tranblemanntè a te pran nou anndan oubyen deyò? Bon, mwen se Pòtoprens m te ye, se nèg sa yo ki se menm lè l te pase a m gentan parèt. Mwen te gentan leve avèk bòfrè m nan men misye, m te gentan leve al fè pati. Lè nou vòltije ki bò nou kouri? Nou kouri n sot deyò. Nou kouri, nou kanpe. Nou kanpe. Kote l pran la, e la m kanpe. M pran so m tonbe men nou retounen leve ankò m tounen ba yo. Pa gen leta nan peyi a. M kwè si te gen leta. Menm Wòldè te ka vin la, li ta ban nou yon kout pèl. Nou ta fè yon deboure, nou pa kapab. E nou k ap pete fyèl. Moun pa rann nou sèvis, paske tout moun gen pwoblèm. Lè w rive anwo la, ou pa jwenn yon tray ankò. Lè w rive la, pi rèd toujou. M wè moun yo ap debleye, m wè moun yo ap debleye anba, sa y ap chèche konsa yo menm? Y ap sove bagay yo, y ap sove yon grenn rad, nou pa gen rad pou nou mete. Nou pa gen rad, nou pa gen anyen pou nou mete. Yo pa gen rad pou yo mete. Menm grenn tenis nou pa gen pou nou mete. Pase m wè yo ka avèk bra nan men yo. Wi, avèk pens yo. Chak moun nan ede tèt yo pou kò yo. Pa gen moun ki pou ede nou. Alò gen leta nan peyi a. Leta tenten. Ok. Sa fè yo pa vle wè moun vre. Si Dantè Aristide oswa prezidan te la atò konsa tout tranble sa yo te soti. De moun te ka sove wi. E paske nou pa gen moun, pa gen tèt ki ka sove kèk moun sa fè anpil moun. Aristide, prezidan yo te ka. Ou tou mande yon nouvo prezidan? Wi. Si te gen yon prezidan an tèt. Dantan Titid di pè a atò konsa li te desann la ajenou. Titid t ap desann la ajenou vin ban nou sekirite. Bon pa gen yon prezidan vre. Si te te Titid atò konsa li te desann la vin sove frè l yo. Wi. Oh ban mwen 100 pou 100. M pa t li menm non men m te konn fè politik. A komisè m ap vire kòm routine bay. Wi. La wi. M ap tann yon grenn ji bon demen maten m pa konn manje. Alò, e medam, mesye, se nan yon ti vizit nan komin Kanperen, e aprè tranblemanntè a. E se youn nan komin m kapab di ki touche anpil kòlèg. E sa se menm, sa w ap montre imaj la yo, w ap wè kòman li fann, fann an de, e anpil moun viktim. E jiskaprezan yo poko fin retire moun anba. E medam, mesye, nou sou. N ap gade la, n ap fè yon ti vizit nan komin Kanperen aprè tranblemanntè a. Sa si sa va? Se Amélie? Se Amélie. Baron. Ok. Amélie Baron ki prezan nan Kanperen tou. E jounalis, jounalis e TFI oubyen RFI, e se kòlèg RFI, RFI e ki nan Kanperen. Pifò moun yo anba dekonm e nan Kanperen. Sa vle di yo toujou anba beton. Leta pa janm fè e jiskaprezan leta pa janm fè entèvansyon. Se moun yo k ap chache moun yo gen anba beton yo pou kont yo. La nou sou wout 9 la, ann di ki pa 9 ankò piske li sanse kraze la, sa se kay ki kraze. E pifò kay ki nan zòn sa, e nan zòn Maslin nou ye la wi. E nou nan zòn Maslin nan Kanperen, a e kay ki kraze. Ap fè yon ti vizit tou piti. Anpil kay yo kraze. E anpil kay yo kraze. Ti vizit nan Kanperen. Anpil kay yo kraze. Nou nan Kanperen, n ap fè yon ti vizit. Sa m renmen avè asfalt sa, asfalt sa dous pi fon menm. Nou nan Kanperen, n ap fè yon ti vizit. Nou sou. Nou swete nou tout nou konekte. Se tout moun konekte. Jodi a nou pa live. A se a yon legliz. Bouchon. Tonbe. Èske w konnen sou Windows, sou Windows, E zòn, zòn sa yo ki plis frape. Te konn gon mizik menm. Oh, XP, XP, e, e. E pa, Li, m pa kwè. Konba, kay yo ki tonbe. La, e, gen lè gen, ta sanble gen plis dega k fèt Pouchon. E nan komin Kanperen. La nou kite sou wout 9 la nou ye la, n ap pwolonje, nou kite Maslin. N ap pwolonje, se anpil dega ki fèt, kay kraze. Kay yo, kay yo nou kapab di ki fèt tou, e ki sanse fèt tou. E pa fò kouri, Kanperen. Si gen isi mwen ye la, e Pouchon. Oh. N ap vin, n ap vin jwenn ou. Si gen isi mwen ye la. Pa kouri twò fò. N ap fè w viv, e, sa, yon legliz, yon moso pwoteksyon, kraze la.